Ey! Byenveni sou chanèl Ti Ton Anti Esklav Mantal la. Jodi a se avèk anpil kontantman, avèk anpil plèzi, nou vini pou nou prezante w ti videyo sa. Se yon videyo ki pral fè kè w kontan e se yon videyo tou konsa ki pral chanje lavi w. Deja abòne avèk chanèl la, ba nou yon grenn like, kòmante epi pataje videyo a. Renmen se youn nan pi bèl bagay ki egziste. Ki gason t ap viv ki p ap renmen gen yon fanm? E ki fanm k ap viv ki p ap renmen gen yon gason? Ebyen jodi a m pote 10 bagay yon fanm pa dwe fè pou yon gason. Humm, ou sezi? 10 bèl bagay ke yon fanm pa dwe fè pou yon gason. Waw, m sispèk medam yo pral pran kaye yo pou yo ka pran yon ti nòt. Humm, m ap tann nou medam, fè vit. Aprè videyo sa a, m konnen gen anpil relasyon t pral kraze. Humm, e pa fòt mwen mesye, m ap bay sekrè yo. Règ nimewo 1, Zanmi m, ou se jèn fi, pa janm al dòmi kay yon nèg ki renmen ansanm avèk ou. Rezon an senp, paske nèg la poko marye ansanm avèk ou, w ap pèdi valè w devan nèg sa. Pafwa nèg la konn pran pòz malad pou vin dòmi ansanm avèk li. Humm! Kwè m si w vle zanmi m, l ap refè san l pa al lopital nan mitan nwit la. Ou ri! Nimewo 2 a pi rèd toujou. Bon, oke, ann ale, m pral di l. Règ nimewo 2, Ey, zanmi m, m pa di w pa fè manman gason an yon ti kado non. Hum! Men, sispann anvayi manman gason an ak kado. Ou fè tankou se tonton Nwèl ou ye, depi w leve, fòk ou pot kado pou manmi. Sispann al chita penyen, fè zong manman gason an. Al prepare avni w pito, al lekòl zanmi m. Konsa y ap pran w pou ti restavèk, y ap pran w pou pa t espere, y ap pran w pou tèt kwòt. M konnen sa ka fè w mal wi, men bay tèt ou yon ti repo, bay tèt ou valè zanmi m, pou yo ka ba w valè. Bay tèt ou yon chans, w ap gentan zanmi m. Règ nimewo 3, Bon, sa anraje nèt. Sispann pote bag fiyansay nan dwèt ou pou yon nèg ki pa konn valè w. Pou yon nèg ki pa konn kote paran w rete. Bag la pa vle di w marye cheri. Kale je w, ou se jèn fi. Règ nimewo 4, M konnen gen gason t pral rayi m wi apre règ nimewo 4 la. Men m ap di w zanmi m, ou se jèn fi. Sispann poste foto nèg la sou Facebook, sou WhatsApp ou, pandan li menm li pa janm fè l pou ou. Paske li pa konsidere w kòm mennaj li vre. Poze w cheri. W ap jwenn yon moun ki anvi viv avè w. Règ nimewo 5, Pa janm meprize yon nèg k ap ekri w, k ap koze ansanm avèk ou, sou pretèks ou angaje, ou gen lòt mennaj. Hum, poutan nèg sa ap fè w moute lesyèl pa do. Toujou teste nèg ki ansanm avè w la pou wè si e pou ou l ye vre. Règ nimewo 6, Sispann kite kay paran w pou w al lave, pou w al repase, pou w al fè manje pou yon nèg. Li p ap anvi marye avè w ankò paske tout kondisyon yo, tout wòl yo ou gentan jwe l pou li deja. Sa w gen w cho konsa? Foli plase w gen? Règ nimewo 7, Medam, pa janm fè sa nan lavi nou. Pa janm dezobeyi manman w. Pa janm dezobeyi papa w pou on nèg paske w renmen, paske w damou l. Pi devan se menm nèg sa k ap ba w desepsyon devan fanmi w, devan zanmi w. Lè sa w ap tèlman wont, w ap mande Bondye pou w tiye tèt ou. Règ nimewo 8, Règ nimewo 8 sa, m mèt sere l, m pa bezwen di l mesye. Mesye fò m pale pou medam yo konnen. Medam, pa janm ouvè pye nou. Pa janm desann jip nou pou on nèg ki di l ap marye ansanm avèk nou. L ap ba nou bèl ti pawòl dous pou l ka kouche w. Pi devan ou gen pou regrèt sa. Pran san w ti cheri. Règ nimewo 9, Ey pitit fi m, m ap ba w sa pou lavi. Pa janm, pa janm aksepte yon nèg filme w pandan w ap fè lanmou ansanm avèk li oubyen pandan w ap fè sèks ansanm avèk li. Di nèg la w pa nan tounay ansanm avèk li, ou pa ka jwe feyton sa. Se tout bagay sa yo ki pral sèvi w presyon, lè w ta anvi kite l ou p ap ka kite l. Règ nimewo 10, Pa janm aksèpte rete ak yon moun k ap leve men l sou ou, k ap kale w chak jou, sou pretèks li renmen w, li pa vle pèdi w. Humm, si w te renmen l vre, ou pa t ap leve men sou li. Gason se bèt ki pi rize, gad eta nou. O wi l ap chanje yon jou. Yo rele relasyon sa relasyon esklavaj. Epi l gen kòm anblèm lanmou chen ak chat. Ban m fè on ti ri. Fòk nou chanje mesye. Se te zanmi w, sèvitè w, Ti Ton ki te pote bèl konsèy sa yo pou nou jodi a. Mèsi. Ey zanmi m, ou renmen travay m ap fè a? Ou apresye m? Ebyen abòne ak chanèl la zanmi m. Mete l sou ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènye videyo m lage yo. Apre sa, fè kòmantè, like, pataje l avèk zanmi w, se konsa w ap ankouraje m chak jou.